Se bagay ayisyen. Zanmi entènot, gran plezi pou ke radyo WBG TP Power 9 kapab antre lakay ou. Nou fyè pou ke nou kapab pote pou ou, donk sa w renmen a, sèn kreyòl ou, epi montre w kijan anbyans lan te ye. Pa bliye ke premye me, donk se fèt du travail de l'agriculture. Medam, mesye, li te trè enpòtan pou ke Radyo WBG TP Power 9 te kapab antre lakay ou pou ke n te kapab chèche pou tout done, tout enfòmasyon, pou ke n te kapab vin mete an valè asyèt lakay nou. Ekspozisyon ki fèt, donk nou pral pote pou avèk òganizasyon, bar, ke yo menm nan vil, o nivo de la vil de Wanament, ki plizoumwen te mete plis fòs oubyen te anbèli, m kapab di, aktivite sa. Medam, mesye, donk nou trè fyè pou ke Radio WBGTP via Kenny kapab antre lakay ou. Deja nou salye DG Roosevelt Martin e fanmi ni. Nou salye trè trè espesyal pou travay enpekab ki ap fè la. Radio WBGTP Pawòl 9 nan Manhattan, medam, mesye, se li menm ki antre lakay ou. Kote ke n ap pral montre w bèl anbyans ki genyen, bèl aktivite. Donk medam yo mete o dyapazon, sitou òganizasyon yo. Nou kapab di, donk, pa bliye ke ane pase se te sou kanal la te gen plis anbyans. Ebyen, aprezan n kapab di se sou plas piblik nan o nivo de Wanament ki gen anpil aktivite, epi konsa tou, nou te twouve nou nan Kanari Bar Restoran pou ke n te kapab montre w kijan sa te. Malgre te gen yon ti lapli ki t ap tonbe, sa pa t anpeche ke moun yo te degiste lokal, medam, mesye, se sa ke n vin montre w. Vwala, medam, mesye, jan n di l la, se konsa. E nou ap montre w kijan sa fèt, kijan moun yo trè fyè avèk ti kwi yo pou ap manje lokal. Donk manje lokal, se li menm ki bon pou lasante. Manje lokal, medam, mesye, se li menm ki ba w plis fòs, plis vi, plis gou pou ke w kapab kontinye viv. Pa bliye ke Repiblik Dominikèn, lakay vwazen la, gen se de tchanpan ki ap ban nou. Bon, lòske premye me rive, si e sèlman si moun yo pa te montre ke yo fyè pou ke yo kapab konsome lokal konsa, mwen menm sou bò pa m, m ta pral di kisa k nan tèt moun yo, kisa y ap panse. Ebyen, Radio WBGTP Power 9 antre lakay ou pou ke l kapab kenbe w tay avèk tout dènyè enfòmasyon sila yo, medam, mesye. Donk, se yon plezi pou nou la ankò. Bwa Kongo, Bwa Kongo, Donbòy, sa se bagay ayisyen. Jodi a se yon gran jou nan lavi pèp ayisyen. Premye me, jour de l'agriculture et du travail. Ebyen, nou menm antanke òganizasyon fanm k ap travay an fwèt kolaborasyon avèk gouvènman an, ebyen, jodi a nou vin prezante tèt nou bay lapopilasyon an jeneral pou n pale de agrikilti e rebwazman. Mezanmi, mesye dam, nou konnen kesyon rebwazman an se yon gwo pilye li ye nan peyi a. Dayè pyebwa se lavi. Pyebwa se li menm ki genyen tout oksijèn pou nou menm pou nou kapab respire bon jan oksijèn ki bon pou lasante. Epitou pyebwa se li menm ki kenbe sòl la, se li menm ki kenbe tè a, evite. evite prevansyon tout sòt de boulonnaj e glisman de teren. Donk, pye bwa, se li menm ki pou atire lapli tonbe, e lè lapli tonbe, manje kòmanse pwodui nan peyi a. Donk, enpòtans pye bwa pa gen parèy, pye bwa, an rezime, nou di pye bwa se lavi. Kote apre 2 mwa, 3 mwa ti plant sa a, nou mande yon videyo pou ti plant sa a pou nou wè evolisyon plant la, pou nou wè kòman nou menm Ayisyen, nou renmen pye bwa. E se depi la pou lanmou kòmanse, pou n aprann renmen lòt, aprann envesti nan lanati, pran ti plant la, karese ti plant la, ba l dlo, mete l bò solèy, pou l grandi, pou l devlope, epi pou ti plant la li menm li evolye, epi nan de twa tan, jan medam yo soti nan sketch la, e aprè pou nou wè kote l ap bay fwi. Mwen menm m fè eksperyans la, m poko gen 2 zan depi m plante pye seriz, mwen menm kounya se gwo kivèt seriz m ap rekòlte. Donk nou menm nou pral pran ti plant la, nou pral karese ti plant la, aprè 2 mwa, ODF ap tann. E on ti videyo de plant sa a epi gon gwo kado, yon gwo gwo tonton kado ki rezève pou moun sa yo ki byen trete plant la. Sa vle di menm si nou distribiye plant sa yo, e sa pa fini la. Swivi aktivite a, gen anpil kado ki rezève. Aprè 2 mwa, chak moun la genyen yon kado selon devlòpman ti plant la pou m wè nan ki nivo renmen ak sansiblite pèp ayisyen gen pou pyebwa. Mezanmi pyebwa se sous lavi. Pye bwa se li menm ki evite. Ansanm, n ap priye! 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 Vwala zanmi entènot, pa bliye ke se DG Roosevelt Martin ki li menm mete tout dispozitif sila yo, medam mesye, pou kapab toujou kenbe w enfòme, paske li trè enpòtan pou ke lè n gen jan aktè sila yo, pou ke yo kapab plizoumwen mete yo donk o sèvis de la kominote, o sèvis di peyi. Donk sa fè ke li mete l dispoze, disponib pou ke l kapab ban nou Radio WBGTP Power 9 ki dwe toujou kenbe w ta avèk tout dènyè enfòmasyon yo, ki dwe fè pwomosyon pou manje lokal. Medam, mesye, se ou menm kounye a ki dwe deside pou ke w kapab pataje, kòmante epi abòne paske nou menm se bò pa nou, nou fè devwa nou pou ke n kapab pote pou ou, ebyen, aktivite ki genyen ki te dewoule, medam, mesye, nan sa ki gen a wè avèk premye me, ke n konnen se fête du travail de l'agriculture atravè, donk, m kapab di, donk, WBGTP, ou viv kijan sa te ye, kijan anbyans la, li menm, li ye. Medam, mesye, nou salye DG Roosevelt Martin, bon travay, sa fè plezi paske ou mete w dispoze, disponib pou kapab desèvi, ebyen, peyi a, medam, mesye. Donk, sou bò pa nou, nou kontan, nou remèsye w. Mèsi paske w kenbe fidelite w avè nou. Mèsi paske ou t ap viv bèl anbyans sa yo kote ke medam yo te o dyapazon, kote ke te gen bèl manje kreyòl, moun yo t ap byen manje, t ap byen enjoy. Nou kapab di donk ke manje sila yo, ebyen, yo fèt avèk bon baz pou pèmèt aske yo kapab konstwi kò nou, pou pa detwi nou tankou sa tchanpan ke la Repiblik Dominikèn ap ban nou, medam, mesye. Donk, kritik ke n pote, w ap wè ke o nivo de Wanament, pa gen, pou toujou, se toujou konsa, pa gen kenn aktivite ki pran atravè, m kapab di swa mèri, oubyen atravè kenn biwo leta, men se pito ke kou sosyal la, nou kapab di, oubyen resous ke n gen, resous kominotè ke n gen, se yo menm ki toujou montre ke yo ap plante pye bwa, ki toujou fè, òganize dè fwa, ki toujou òganize dè mach, tou sa, pou pèmèt aske yo kapab anbeli jou sa. Sou bò pa nou, nou te kontan pou ke n te kapab antre lakay ou. Kenbe la pa lage. Mèsi tout moun.